Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de ki lè n ap gade videyo an. Jodi a m vin pale nou de remèd pou konstipasyon. Gen moun ki gen yon konstipasyon ki kwonik, ki sevè. Se yon moun ki toujou konstipe, kèlkeswa sa l fè, kèlkeswa sa l manje, pou li ale alasèl, li gen yon pakèt difikilte. E le pli souvan, ou konn tande yo di se dlo ou manke bwè, menm si w bwè dlo, vrèman ou pa kapab ale vrèman, yo toujou di w petèt se fib ou manke, ou manje sereyal, ou manje ble, ou bwè avwàn, ou manje pen ble, tout sa ki gen fib ladan yo, ou eseye manje. Poutan, konstipasyon an toujou rete menm jan. Donk, le jou ke ou pa manje fig, ou pa manje avwàn, eksetera, sa ki pou lache, ebyen lè w ale alasèl, ou toujou nan difikilte. Ebyen, jodi a, m pote ti videyo sa pou nou, pou m di nou ke jodi a ou kapab mete fen ak kesyon konstipasyon. Ou konnen lè yon moun konstipe, sa kapab antrene li gen pwoblèm nan kolon, li gen pwoblèm nan aparèy dijestif li, e sa konn menm koz moun nan soufri avèk maladi ki rele movèz alèn, bouch li ap degaje odè akoz ke li pa ale alasèl, aparèy dijestif li pa fonksyone byen. Ebyen, jodi a nou tout konnen sa ki rele lwil palmakristi. Nan peyi pa nou, yo itilize l pou fè anpil bagay, yo konn rale moun avèk li, yo konn pase l nan cheve, yo konn fè anpil lòt bagay avèk li. Nou konn tout itilizasyon ke moun fè avèk lwil maskriti nan peyi pa nou. Enben, jodi a, mwen pote nouvèl itilizasyon pou nou. Kisa w ap fè? Chak maten lè w leve, anvan menm ke w ale alasèl, w ap mete yon bouchon lwil maskriti nan bouch ou, oubyen w ap mete yon kiyè lwil maskriti nan bouch ou. Ou gen dwa gagare l oubyen w kite l nan bouch ou, w ap fè l sikile anndan bouch ou pandan 5 a 10 minit, apre sa ou jete l. Ou pa bwè l non, ou jete l. Enben, pwoblèm konstipasyon an ap rezoud. W ap sezi wè lè ou ale alasèl, ou ale alasèl trè byen san difikilte. Fè sa chak jou, chak maten lè w leve. E lwil palmaskriti an, li bon pou bouch ou, li netwaye bakteri ki nan bouch ou. Pa bliye like, pa bliye abone, n ap wè nan pwochen videyo.